Mezanmi, tripotay lakay yo, nou deja prezan nan vil Senmak e dirèkteman nan ba Latibonit kote ke bandi Savyen e baz Gran Grif ki deplwaye maten an sou zòn Konsonde, yo anvayi l, anpil kay brile, lekòl, biznis brile e plizyè moun pèdi lavi yo. Jiskaprezan, tripotay lakay deja prezan, n ap kontinye e swiv kijan sitiyasyon an ye. Pou le moman, se lapolis nasyonal ki ap eseye fè tantativ pou l wè si li kapab rive nan zòn Ponsonde pou kapab rekipere l. Jiskaprezan, paran yo, anpil moun avèk dlo nan zye. Pou le moman, nou poko konnen kisa, kòman e sa li pral fini pou jodi jedi 3 oktòb 2024 lan. Tripotay Lakay toujou prezan pou kapab fòme e enfòme. Pou nou rele aba, aba leta demagòg, aba leta sa, paske se pa bon bagay serye k ap fèt nan vil Senmak. Èske sa k rive jodi an Ponsonde an, li mete anpil enkyetid lakay ou menm k ap viv Senmak? Wi, nou menm ki Senmak la, pa gen pèsòn ki alabri la Senmak, paske yo ka antre nan vil la fè sa yo vle nan vil la jounen jodi a. Jodi an, kisa n ap mande avèk otorite yo? Pa gen otorite nan vil la, paske si gen otorite nan vil la, sa k ap pase la pa t ap pase la. Se pa moun ki viktim ladan l, se plizyè moun ki nan machin komisè gouvènman.